la. Lala fè sa l ap fè an. Non, m pap ka di mesye a nan yo mete m deyò non. Petèt e si l mande m kiyès ki sè m nan? E si l bezwen m pale avè l non? Ok, m ap vini. Mesye Vincent! Mesye Vincent! Wi, Sendy. Wi, mesye. M vin kote w la pou m di w yon bagay. Wi, ba w malè. Wi, mwen deside vin fè travay la leve kouche pito paske mwen menm m sòti twòp, a fè ale retou, vini ale. Ah, bon. M panse depi lè w te fenk vini an se sa w t ap fè. M wè w pa t fè l. Bon, li byen enpòtan ke w ap fè l kounye a. Men sa k pase ki fè w fè l menm? Anyen non, mwen m twò soti ale vini twò. Ah, ok. Ebyen, nou pa gen pwoblèm. Ou konnen gen yon gran chanm la ki a vid. Ou pral nan chanm sa a epi ou fè travay ou jan w te konn fè l la, ou konprann? M panse kounye a w ap tèmine pi bonè, ou konprann? W ap tèmine pi bonè paske se la w ye. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou konnen mwen m pa gen pwoblèm bagay sa yo, dakò? Epi tou, bagay pou m di w bagay sè m nan. Ou pa janm di m anyen, kòman sa ap mache menm? Bagay sè w la? Mwen mande enfòmasyon, men m pa jwenn yon moun ki di m anyen menm. Se vre? Bon, nou pa gen pwoblèm. M panse ke toujou fè, mande moun, toujou mande moun enfòmasyon toujou pou konn kisa yo di w, konprann? Paske mwen, m gen pou m fè plis, mennen plis envestigasyon la pou m konnen ki bò yo, konprann? Paske fò m jwenn yo, ou konprann? M panse ke sa w di a li bon, e m panse yon ti dòmi m t ap fè la, m pral kontinye. M panse pale nou t ap pale a, m panse n ap fin pale tou, ou konprann? Ok. Ebyen dakò. W al nan chanm ou? Yeah. Ok. Chèk mesye, si nou ta pral fè yon kòb, Sendy gate kòb la, m pa fè l ankò e m pa sou anyen. Ay, fò m chache yon mwayen kanmenm fè kòb la sou mesye sa. M ap chache konnen l pou m fè kòb la sou li. M ap fè reflechi pou m wè kisa m ta fè pou m ta fè kòb sa. Chèk mesye, Sendy te di m konsa mesye a gen 2 sè l ap chache. M ap kreye yon plan pou m al di mesye a konsa m ap fè l jwenn 2 sè l yo, epi manti. M ka fè l jwenn 2 sè l yo nan aprè, men e pa kounya, m ap jere ti money mwen toujou. Ok. Bonswa. Bonswa. Bon, eskize m si m kanpe m sou, si m kanpe w sou wi. Èske ou pa konn yon sèten de, m pa sonje non an non, men m ap montre w foto a pou m ka idantifye w. Mwen m rekonèt ou wi. Ok. M byen kontan rekonèt li. Ban m di w yon ti enfòmasyon m ap mande w pou depi m tande Lili ap fè yon rechèch sou yon moun, sou 2 sè l yo. Mwen menm m bezwen ede l nan fason pa m. M ap kite nimewo m epi w ap ba li l epi m ap pale avè l. Men ok, ou mèt kite nimewo a. Bianca. Ok. Enben ok, m pap rete non, wa ba li nouvèl la pou mwen epi lè l rele m, ma pale avè l ok? Dakò. Enben ok, m pap rete. Bon, dat semèn li mete m. rive la, on ti tounen dèyè dat sa pa ka fini. Oh, kote w sot la menm? Depi talè w di yon ti dlo ou pa ka fini an. Ou fè m fè, ah, ou fè m fè twòp tan la. M t al dèyè dlo a, m pa jwenn dlo a, epi m te kontre yon moun nan wout la, m t ap pale avè l. Kiyès sa? Ann ale lè nan wout la nan kanpe, nou kanpe la ankò. Bonswa kouzen, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm wi. Kote w te gentan ap la? Kòm m sonje yon nouvèl m pot pou ou la wi. Sa l ye la menm? Pandan m te sot deyò a m kontre yon moun. M pa rekonèt non men l ap mande pou ou, li di konsa li tande w ap chache 2 sè w yo, li di konsa li ka fè w jwenn 2 sè yo, m te pran nimewo l. Oh! Ou jwenn yon moun ki ka fè m jwenn sè m yo? Wi. Ban m nimewo l pou m ka rantre an kontak avè l. Ok. Ban m wè. Bay nimewo l? Non, fò m jwenn sè m yo. Ou konnen depi se bagay sè m, depi se bagay sè m, fò m jwenn. Ok. Non, m pral tou rele l la. Ou konprann? M pral tou rele l paske ou konnen depi se bagay sè m, fò m fè tout demach pou m jwenn yo. M panse m ap di w mèsi, m wè ou kòmanse fè travay ou a. Ou kòmanse ede m vrèman. Ebyen, pa gen pwoblèm non. M wè w ap plede soti. Ou genlè bliye si yo te kidnape w, epi m ka menm bagay la rive non. Sa pa rive ankò. Ou konnen mwen menm si bagay sa rive mwen, m pa al depanse kòb mwen nan bagay sa ankò non. Paske m deja pèdi yon tral de kòb nan bagay sa. M panse ke m pral rele moun nan la e pou nou ka konn sa n ap fè. Ou konprann? Paske mwen m anvi konn sè m nan anpil. M anvi konnen yo. Ebyen, sa w fè? Ou potko manje an, tou al manje? Dakò. M pral rele moun nan la. Rele moun nan la paske depi se bagay sè m, bagay sa menm. Alo? Wi, bonswa. Wi, se Everson. E, te gen yon kouzin mwen ki te rankontre w talè a la. E, li di m konsa ou ka fè m jwenn de sè m ap chèche yo. Men, m panse ke, èske nou kapab wè pou nou ka fè yon ti pale plis? Ah, epi ok, pa gen pwoblèm. Bò ti pak la ou ye. Pa gen pwoblèm. Vin wè n ap pale plis, pa gen pwoblèm. Dakò. Pa jwenn moun sa a la. Ban m tou ale yon pa. Pa jwenn moun sa a la k ap fè m jwenn sè m yo la. M pa ta ale. M pati ak gwo tablèt sa a non. Fò m pran lòt ti telefòn nan. M tou ale wi. M al prepare m la m ale. Oh, mesye ay. Alo? Wi, ou mèt vini, fò ti mache tou piti, w ap jwenn mwen chita. Ah, enben ok. Kote, kote w wè ki pentire jaune et bleu a. Dakò. Vire sou bò dwat epi w ap tou jwenn mwen chita. Enben ok, m ap tann. Ya. Yes! Hey! M pral fè lajan nèt. Bonswa. Bonswa, mesye. Wi. M te di, m te kontre ak yon kouzin mwen la, wi. Wi, m te rankontre avèk yon ti dam, men m pa konn èske kouzin ou te ye. Bon, kouzin mwen ye. Li te ban m nimewo w, se sa k fè m rele w. Bon, m te di l ki kote m ap ka jwenn ou pou nou ka pale plis, ou konprann? Ebyen, li di m tou di m ou ka fè m jwenn de sè m yo. Men ou konnen depi se bagay de sè nou toujou prè pou nou fè tout sakrifis pou nou jwenn yo. Ou konprann? Ebyen, m panse ke nou ka pale plis kounye a, ou ka eksprime w plis de ou, ou konprann? Ok. Mwen pou m byen di w, m se yon moun ki popilè anpil. E w ap sèlman moutre m foto de sè w yo, epi mwen menm m ap fè avi, m ap mete avi de rechèch de yo. Epi sa ap mande yon sòm de lajan, men m pa konn konbyen tan sa ap pran. Men m ap fè w jwenn yo, epi n ap negosye tout bagay, e m ap fè w jwenn. Se vre? Bon, mwen menm depi se pou lajan, m pa kyè sa. Bagay, dayè, se sè m yo m bezwen, ou konprann? Ok. M bezwen pou y ap viv bò kote m, m ap wè yo. M panse ke m gen foto yo. Men m pa gen foto lè yo gran non, foto piti m gen. M ap voye w. Depi m wè foto lè yo te piti, m ap gentan konnen. Èske nimewo sa w gen an gen WhatsApp? Wi, li gen WhatsApp. Enben pa gen pwoblèm. M ap voye nimewo, foto yo ba ou sou WhatsApp, ou konprann? M ap voye yo ba ou. Aprè sa, pou regle tout bagay. Kèlkeswa bagay ou ta jwenn sou yo, ou si se kòb ou ta bezwen pou ta jwenn yo tou, ou pa bezwen pè rele m pou m fè sa, ou konprann? Paske m anvi jwenn yo anpil. Ok, men konbyen kòb ou konnen, konbyen sòm de lajan w ap ka ban m pou m fè misyon sa? Bon, se ou k pral di m, paske mwen menm, m prè pou m ba w sa w vle a. Men e pa lè m di w m prè pou m ba w sa w vle a pou w ap vin moute kòb la sou mwen non. W ap di m konbyen kòb k ap ka fè sa. On sèten de 50 000 dola. 50 000? Wi, paske m ap peye moun, m ap mete avi de rechèch yo, e mwen menm, e jèn fi m ye, m pa ka mache nan lari a konsa. Non, 50 000 la p ap bon pou mwen. Ok, konbyen w genyen? M ap ba w 10 000. Sa se rans, 10 000. E moun m pral pran, ou konn konbyen kòb y ap mande m pou yo fè misyon sa mwen? Bon. M panse ke w ap pale avè m yon fason. Non, 10 000 lan pa, ou wè si w bezwen sa yo, se swa donk 50 000, oubyen pou w ban m 40 000. Men 10 000 la twò piti. Non, sou ki pri w kanpe menm? Sou ki pri? 40 000. Ok, nou pa gen pwoblèm. N ap negosye pou 20 000. 20 000 lan twò piti menm. N ap negosye pou 20 000. Met 10 sou li. Ok, 10, m panse ke n ap pale. Ok? N ap fin pale nan telefòn. Men, ou pa di m kijan w rele non. Non pa m se Bianca, e ou menm? Non pa m se Everson. Ok? M panse ke n ap pale plis. Dakò. Ebyen, m pa rete non. Dakò. Tout sa w di yo, m swete ke w aplike yo. M ap aplike yo. Epi, lè w kòmanse ban m enfòmasyon, m a kòmanse ba w nan kòb la. Non, w ap ko peye m anvan. O, misyon pa fèt konsa. W ap peye m, epi mwen menm, m ap fè misyon an menm. Si w enterese, w ap peye m anvan. Ebyen, pa gen pwoblèm. Si se sa w vle, paske mwen m bezwen sè m yo anpil, m ap voye adrès mwen ba w nan WhatsApp ou, epi ou ka al lakay, m ap rele w tou. M ap rele w pou w ka al lakay mwen, pou m ka ba w, pou m ka kòmanse ba w nan kòb la. M p ap ba w tout kòb la. Ok, bye. Men pa gen pwoblèm non. Dakò. N ap pale. Kote bon sot ye la? Chet man, m ap rele Nayou wi pou m pale yon bagay avè l. Fò n pale. Sak sa, kote li la? Alo? Bonswa, kòman w ye? Ban m di w, èske w ap ka vin kote m nan pak lan? Kote ki pentire ble e jòn nan? A, enben oke, m ap tann ou. Ou tou pre a? Enben oke. Dakò. Oh, bonswa madam. Bonswa, mwen te tou pre a. Wi, ou te di m tou pre a. Bon, brèf, rezon ki fè m rele w jodi a, m ka di w yon bagay wi. Apwopo de ki? Kòm Sendy gate plan, plan ou te gen pou te fè kòb lan, ki lòt plan ou konnen nou kapab jwenn ankò pou n fè lajan sa a? Monchè, an reyalite, m poko gen plan. Men m konnen kanmenm fò m rive sou mesye sa a. Mesye a gen twòp kòb. Donk fò m jwi yon pe nan, yon pe nan kòb sa a mwen menm. M pa konnen èske w ka ede m, kòman èske w gen plan, sa w panse? Bon, m pa gen plan non. M te ka di konsa, si moun nan te gen yon lòt, si mesye a te gen yon lòt moun lakay li, m te ka di m t ap kidnape l, oubyen bay mesye a gwo presyon. Mesye a e gran nèg li ye, li pa pè presyon. M pa gen plan. M pa gen. Sûr? Mwen m pa gen tan. Men ok, bon, m panse mwen m pral travay sou sa, mwen fò m goumen kont maten si kanmenm. Enben travay nenpòt lè plan an la, wa rele mwen fè m konnen kòm Cindy trèt. Wa met Cindy okouran de plan an. Wa rele m. Ok. Kòm Cindy trèt mwen kounye a se ou m konsidere, m pa ta swete fè menm bagay avèk Cindy. Non men, m pa fè menm bagay ak Cindy, m pa gen menm santiman ak Cindy. Pa bliye Cindy e sè m, sa pa vle di m pa fè l anyen men ou menm, m p ap gen pitye pou ou non. Ay, e mwen al non pitit, m p ap rete non. Ok, se pou sa sèlman fè m vin la. Pou sa menm. E m te ka mande w ki plan w genyen, paske m ta ka pa fè lajan sa sou mesye a. Sa m di w sou sa mwen anvi konnen. Ah men, ou konnen. M ap mennen ti ankèt. Ann ale.